Menm si yo te monte live a midi, menm si yo te monte live aswè, Julie, ce n'est pas ton problème, mon amour. Ah men wi, verite a blese, but mwen di l, Kenji, m kanpe dèyè l, paske. Non, ah ben, pandan n ap pale de verite, kisa k, ok, ban m poze w kesyon. Pa gen pwoblèm avèk moun k ap tapote, men pa tout Kisa k deranje w nan tout, kisa k deranje w nan sa, Julie? Kisa k deranje w ladan? Sa k deranje m, se ke tout lasent jounen yo moute sou entènèt la, pase farin nan vizaj yo, fè kaka, pa chèche yon travay. Kisa k deranje w vrèman? Nan kisa, verite a blese. Ok, la, ou pa reponn kesyon nan, kisa k deranje w nan sa? Èske mari w voye kado bay moun anpil? Èske w gen yon moun ki ta sipoze ba w lajan? Mari m pa voye kado bay moun. Sa k deranje m ladan l, men Julie, lè w live, ou resevwa kado vre. Lè w live, èske w pa, pakèt moun k ap bay kado, yo pa konprann li, ok, lè w live, èske w pa resevwa kado tou? Mwen m pa bay yon moun obligasyon pou yo ban m kado, m pa konn al nan tapote. Non, men moun k ap jwe yo pa bay tou, yo pa bay, se igual, Julie, c'est la même chose. No es igual, mi amor. Déjame decirte algo, no es igual. Mwen menm fè live, Mi amor, claro que sí es igual. Lè w live, si w pa bezwen kado, gen opsyon pou fèmen kado a pou w pa resevwa l. Non, bebe, m pa ka fèmen, gen dwa gen fanatik mwen ki bezwen fè m plezi, ki ban m yon kado, men m pa rete kòmsi tout lasent jounen. TikTok, pandan se tan w ap di sa, ou pa nan enterè TikTok. Paske anba videyo w la yo, yo kapab voye kado ba ou. Yo kapab voye kado ba ou lè w live. Pandan w fè yon videyo, yon moun gen dwa klike li ba w yon donasyon anba videyo w la yo. Lè w live tou sou TikTok, yo ba w donasyon. TikTok pa an afè avèk, TikTok pa an afè avèk moun ki pa itil li anyen. TikTok pa an afè a moun ki pa itil li anyen. Fò w itil platfòm nan.